Jounen jodi a, maladi nouvo kowonaviris la ap kontinye simaye toupatou nan mond lan. Maladi a vin tounen yon malè pandje pou tout peyi. Devan sitiyasyon sa a, Ministè Sante Piblik ap kontinye fè plis jefò pou pwoteje popilasyon an. Se pou sa, ministè a mande tout moun rete veyatif epi swiv tout konsèy l ap bay yo pou n rive bare maladi a. Nou deja konnen yon moun ka bay yon lòt nouvo kowonaviris la lè l touse oswa estènen. Moun ka trape viris la tou lè l fin manyen yon objè ki deja kontamine epi l al manyen bouch li, je l oswa nen l. Konsa, nou dwe toujou sonje lave men nou ak dlo ak savon oswa sèvi ak yon pwodui pou lave men nou ki fèt ak alkòl. Touse oswa estènen nan koud bra nou oswa nan yon mouchwa ki ka sèvi yon sèl fwa. Toujou sonje lave men nou avan nou manyen bouch nou, je nou ak nen nou. Pwoteje tèt nou, sizoka nou dwe rete prè osinon kole ak yon moun ki mal pou respire, k ap touse oswa k ap estènen. Pi bon mwayen pou n bare nouvo kowonaviris la se lè n respekte prensip lijyèn yo epi ankouraje fanmi nou ak zanmi nou fè menm jès la. Ann pwoteje n youn ak lòt! Se te yon mesaj Ministè Sante Piblik ak Popilasyon. Tout granmoun yo.